Jean Jean Roosevelt genlè donk ta an difikilte, madam, mesye, o nivo de mache Salomon. Donk nou pral fè yon pale avèk yon sitwayen la e rapidman. Donk Jean Jean Roosevelt genlè donk ta an difikilte donk o nivo de mache Salomon. Donk nou pral fè yon pale avèk yon sitwayen ki sou plas. E premye enfòmasyon ta fè kwè ke lapolis genlè ta arete Jean Jean Roosevelt, yo ta vrèman maltrete misye. Alò, n ap fè yon pale avèk yon sitwayen ki li menm donk nan zòn mache Salomon. Sitwayen, kòman w ye? La wi, n ap gade sitwayen pa m. Ok, sa k ap pase donk o nivo de mache Salomon? Bon, aktyèlman la m devan pòs mache Salomon an la. Se moun yo k ap bat men la, w ap tande anbyans lan la. Se Jean Jean Rouzel yo arete, yo baleye li, yo tabase misye anpil. E m si nèg yo konnen se yon atis ki nan men yo a. Ok, donk se lapolis ki arete Jean Jean Rouzel? Bon, aktyèlman la yo pa vle moun rete devan pòt la, men w konnen nou pi plis, nou oblije kanpe kanmenm. Men nèg yo la, polisye yo ap filme moun deyò a tou, m pa konn a ki entansyon. Konprann? Jean Jean anndan la, yo poko janm vle bay li toujou. Oh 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 oh! Ala frekansite! Pou ki rezon ke yo arete l la? Pou ki sa k te pase? Bon, jiska prezan se wè n te wè y ap tabase l, men n pa konnen rezon an, nou pa konn sa l fè. Donk yo ba l anpil kou? Wi, wi, baleye tout bagay. Èske José Roosevelt, èske l te gen megafòn nan men li t ap fè pase mesaj anndan mache a? Bon, alò gen moun ki te la lè yo fè, k ap fè sa, yo di misye t ap fè spòt pou lave men an. Ok, misye t ap fè spòt de san. Wè, li t ap fè pase mesaj pou lave men an. Alò, kòm konnen Maten Deba se yon emisyon trè ekoute, alò n ap eseye fè swivi yo pase atis la la, l pa ka ret anndan la. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok, n ap kenbe kontak. Trè byen, mèsi anpil. Aprè sa, yo pral mande padon. Trè byen anpil. Dakò. Lemay rive pou nou donk nan mache Salomon, nan sou komisarya donk mache Salomon, madam, mesye. E alò nou ta bezwen, nou ta renmen konnen sa bagay la ye. Èske madam, mesye, enfòmasyon ki sa li ye ke nan moman n ap pale a la, donk l'artiste bien connu, Jean Jean Roosevelt, e li nan komisè, li nan sou komisarya mache Salomon, donk lapolis arete l. Men jiskaprezan, donk nou pa konn mobil arestasyon an, poukisa ke yo arete l. Kèlkeswa mobil la. Men selon enfòmasyon, anfèt, ke moun k ap ki te la, ki t ap gade, yo genlè ta vrèman tabase, donk l'artiste Jean Jean Roosevelt. Kèlkeswa. Donk, lè va rive pou nou. Kèlkeswa sou fòm nan, yon polisye pa gen dwa frape yon sitwayen. Kèlkeswa sou fòm nan, yon polisye pa gen dwa frape yon sitwayen lè l ap pwosede ak arestasyon sitwayen an. Sou kèlkeswa fòm nan. Ou ka metrize sitwayen an, ou ka metrize l si l ap fè fòs, ou ka metrize li, men sa pa vle di pou ba l kou. An oken ka, yon polisye, kèlkeswa kalib polisye w ye a, ou pa gen dwa frape yon sitwayen. E sa m ap di w la la, se sa yon nèg aprann nan akademi, e se trè malere, yon ekip nèg ap fè sa yo vle anndan lapolis la, m regrèt sa pou yo. E sa k fè w gade, w wè dèfwa, e nèg gen de nèg ki konn rann ou nèg bandi wi Louko Dezi. Eben, eben. Anpil bandi w wè ki vin bandi la jounen jodi a, se menm polisye sa yo ki lakoz nèg la bandi wi. Kòman imajine w ou annik rete pou ba yon moun kou, yon sitwayen kou. Tankou yè m t ap pase, m t ap sot fè emisyon la, m wè yon sitwayen k ap konteste yon kontravansyon ke yo ba li. Men se nòmal sitwayen gen dwa konteste kontravansyon an. Se dwa l, se dwa l. Se dwa li. Ou konnen polisye yo tèlman maltrete misye. Non, pa sa, wi. Non. Polisye ki nan sou komisarya Pòtay Leyogàn yo, m pa felisite yo menm, mesye yo maltrete jenn gason an, m pa aksepte sa, paske yon sitwayen, kèlkeswa sitwayen an, ale vwa pou w gade wè Jean Jean Roosevelt, yon nèg k ap pote drapo ayisyen an atravè lemond. Bon, antouka, n ap gade sa bagay la ye, men lesansyèl, yon polisye aprann sa, ou nan akademi w aprann sa, ou pa gen dwa bay yon sitwayen kou sou baz ke w ap arete l. Antouka, donk, lè rive pou nou donk nan sou komisarya, donk, Mache Salomon. Mache Salomon, paske la Jean Jean Roosevelt li an difikilte. Donk nou ta mande aske direksyon jeneral de la polis e pou l ta pran sa pou nou donk an men. Ok, donk paske vrèman Jean Jean Roosevelt li angaje l nan yon kanpay de sansibilizasyon oprè de la popilasyon ayisyèn e pou fè pase mesaj nan sa ki gen rapò a prevansyon ke moun yo ta dwe fè donk a kowonaviris la. Ok, li ta trè enpòtan. Donk kisa Jean Jean Roosevelt ta ye avèk moun, avèk kisa l ta fè, ok, jodi a donk ki ta mete l pratikman donk nan sitiyasyon sa. Ok, donk vrèman Lemay rive pou nou donk nan sou komisarya e Mache Salomon an. Donk pou nou kapab konnen donk kòman sitiyasyon ye, men nan moman n ap pale a la, donk Jean Jean Roosevelt li an sitiyasyon difisil, madam mesye, donk arete pa lapolis, donk aktyèlman li nan sou komisarya, donk mache Salomon. Ok, dosye kowonaviris, Ann al gade donk avèk Isaac de Kosiko, sitiyasyon peyizan yo donk fas a viris kowonaviris. Isaac, kòman nou ye? Nou anfòm Louko. M salye peyizan mwen ti bòkò nou an. M tande vwa li la. Wi. M salye li, Ezayi. Ezayi, wi. M salye nou tout. Kamarad José Lexidor. Trè byen. M salye Pierre Martin Tatout, yon nonm ke m renmen anpil. Trè byen. M salye nou tout. M salye tout peyizan k ap koute emisyon sa, kèlkeswa kote nou ye. Dakò. Ok, wi, fon ti tann. Alò, alò, ta sanble se machin li, li te, li pake epi yo pran lisans li. Epi li mande, si yo pran lisans li, ba l fich kontravansyon an. Kòrèk, kòrèk. Li mande kontravansyon, fich kontravansyon an, e machin nan genlè te mal. Paske zòn nan, jan machin sa, ou sonje te pran moto m nan dèyè a. Machin nan, jan li, jan zòn nan fèt lan, li trè piti, machin nan genlè te mal kanpe. Yo pran lisans li, polisye yo pran lisans lan, yo pa ba l fich kontravansyon, epi e gen kèk echanj, epi bon, yo tabase l, selon yon pòs de Michel Joseph ke n kapab fè konfyans. Manke dega a un agent dans l'exercice de ses fonctions avec uniforme, ou ka arete sitwayen an. Men sepandan, ou pa gen dwa ba l kou. Non, alò gen echanj, pa gen. Echanj ou non, ou pa gen dwa ba l kou. E se fini. Antouka, bon, mèsi anpil, donk, a Michel Joseph, donk, pou lenfòmasyon. Ok, Isaac, e dosye kowonaviris, ou menm ki sanse yonn nan reprezantan peyizan nan peyi a, ki gon gwo òganizasyon de peyizan, kijan anfèt peyizan yo abòde kesyon sa? Èske mesaj kowonaviris la rive sou yo? Bon, fò m di w mesaj la pa rive. Jean Jean Roosevelt genlè donk ta an difikilte madam mesye o nivo de mache Salomon donk nou pral fon pale avèk yon sitwayen la rapidman donk Jean Jean Roosevelt genlè donk ta an difikilte donk o nivo de mache Salomon donk nou pral fon pale avèk yon sitwayen ki sou plas e premye enfòmasyon ta fè kwè ke lapolis genlè ta arete Jean Jean Roosevelt yo ta vrèman maltrete misye alò alò nap fon pale avèk yon sitwayen ki li menm donk nan zòn mache Salomon, sitwayen kòman w ye? La wi, n ap gade sitwayen pa m. Ok, sa k ap pase donk o nivo de mache Salomon? Bon, aktyèlman la m devan pòs mache Salomon an la. Se moun yo k ap bat men la, y ap tande anbyans lan la. Se Jean Jean Roussel y arete, yo baleye li, yo tabase misye anpil. E m si nèg yo konnen se yon atis ki nan men yo a. Ok, donk se lapolis ki arete Jean Jean Roussel? Bon, aktyèlman la, yo pa vle moun rete devan pòt la, men w konnen nou pi plis, nou oblije kanpe kanmenm. Men nèg yo la, polisye yo ap filme moun deyò a tou, m pa konn a ki entansyon. Konprann? Jan jan anndan la, yo poko janm vle bay li toujou. Oh oh! Oh oh! Ala frekansite! Pou ki rezon ke yo arete l la? Pou ki sa k te pase? Bon, jiskaprezan se wè n te wè y ap tabase l, men n pa konnen rezon an, nou pa konn sa l fè. Donk yo ba l anpil kou? Wi, wi, bale tout bagay. Èske José Roosevelt, èske èske l te gen megafòn nan men li t ap fè pase mesaj anndan mache a? Bon, alò gen moun ki te la lè lè yo fè k ap fè sa, yo di misye t ap fè spòt pou lave men an. Ok, misye t ap fè spòt de san. Wè, li t ap li t ap fè pase mesaj pou lave men an. Alò, kòm m konnen Maten Deba se yon emisyon trè ekoute, alò n ap ede fè swivi yo paske atis la la, l pa ka ret anndan la. Trè byen, pa gen pwoblèm. Ok, n ap kenbe kontak. Trè byen, mèsi anpil. Aprè sa, yo pral mande padon. Trè byen anpil. Dakò. Lemay rive pou nou donk nan mache Salomon, nan sou komisarya donk mache Salomon, madam, mesye. Alò nou ta bezwen, nou ta renmen konnen sa bagay la ye. Èske madam, mesye, enfòmasyon ki sa li ye ke nan moman n ap pale a la, donk l'artiste bien connu, Jean Jean Roosevelt, li nan komisè, li nan sou komisarya mache Salomon, donk lapolis arete l. Men jiskaprezan, donk nou pa konn mobil arestasyon an, poukisa ke yo arete l. Kèlkeswa mobil la. Men selon enfòmasyon, anfèt, ke moun k ap ki te ki te la ki t ap gade, yo genlè ta vrèman tabase donk l'artiste Jean Jean Roosevelt. Kèlkeswa. Donk lè va rive pou nou. Kèlkeswa sou fòm nan, yon polisye pa gen dwa frape yon sitwayen. Kèlkeswa sou fòm nan, yon polisye pa gen dwa frape yon sitwayen lè l ap pwosede ak arestasyon sitwayen an. Sou kèlkeswa fòm nan. Ou ka metrize sitwayen an. Ou ka metrize l si l ap fè fòs, ou ka metrize li, men sa pa vle di pou ba l kou. An oken ka, yon polisye, kèlkeswa kalib polisye w ye a, ou pa gen dwa frape yon sitwayen. E sa m ap di w la la, se sa yon nèg aprann nan akademi, e se trè malere, yon ekip nèg ap fè sa yo vle anndan lapolis la, m regrèt sa pou yo. E sa k fè w gade, w wè dèfwa, e nèg gen de nèg ki konn rann ou nèg bandi wi, Louko Dezi. Anpil bandi wè ki vin bandi la jounen jodi a, se menm polisye sa yo ki lakoz nèg la bandi wi. Kòman imajine w ou annik rete pou ba yon moun kou yon sitwayen kou. Tankou yè m t ap pase, lè m sot fè emisyon la, m wè yon sitwayen k ap konteste yon kontravansyon ke yo ba li. Men se nòmal, sitwayen gen dwa konteste kontravansyon an. Se dwa l, se dwa l. Se dwa li. Ou konnen polisye yo tèlman maltrete misye. Non, mwen pa sa, mwen. Non. Polisye ki nan sou komisarya Pòtay Leyogàn yo, m pa felisite yo menm, mesye yo maltrete jenn gason an, m pa aksepte sa, paske yon sitwayen, kèlkeswa sitwayen an, Ale vwa pou w gade wè Jean Jean Roosevelt, yon nèg k ap pote drapo ayisyen an atravè lemond. Bon, antouka, n ap gade sa bagay la ye, men lesansyèl, yon polisye aprann sa, ou nan akademi w aprann sa, ou pa gen dwa bay yon sitwayen kou sou baz ke w ap arete l. Antouka, donk, lè ma rive pou nou donk nan sou komisarya, donk, Mache Salomon. Mache Salomon, paske la Jean Jean Roosevelt li an difikilte. Donk nou ta mande aske direksyon jeneral de la polis e pou l ta pran sa pou nou donk an men ok donk paske vrèman Jean Jean Roosevelt li angaje l nan yon kanpay de sansibilizasyon oprè de la popilasyon ayisyèn e pou fè pase mesaj nan sa ki gen rapò a prevansyon ke moun yo ta dwe fè donk a kowonaviris la ok li ta trè enpòtan donk kisa Jean Jean Roosevelt ta ye avèk moun avèk kisa l ta fè ok jodi a donk li ta mete l pratikman donk nan sitiyasyon sa ok donk vrèman Lemay rive pou nou donk nan sou komisarya e e mache Salomon an donk pou nou kapab konnen donk kòman sitiyasyon ye men nan moman n ap pale a la donk Jean Jean Roosevelt li an sitiyasyon difisil madam mesye donk arete pa lapolis donk aktyèlman li nan sou komisarya donk mache Salomon ok dosye kowonaviris ann al gade donk avèk Isaac de Cosico sitiyasyon peyizan yo donk fas a viris kowonaviris Isaac kòman nou ye? Nou anfòm Louko, m salye peyizan mwen ti bòkò nou an, m tande vwa li la, m salye li Esaü, Esaü wi. M salye nou tout, kamarad José Lexidor. Trè byen. M salye Pierre Martin Tatout, yon nonm ke m renmen anpil. Trè byen. M salye nou tout. E m salye tout peyizan k ap koute emisyon sa, kèlkeswa kote nou ye. Dakò. Ok, wi, fon ti tann. Alò, alò, ta sanble se, se, se machin li, li te, li, li, li pake epi yo pran lisans li. Epi li mande, si yo pran lisans li, ba l fich kontravansyon an. Kòrèk, kòrèk. Li mande kontravansyon, fich kontravansyon an, e machin nan genlè te mal. Paske zòn nan, jan mache sa, ou sonje te pran moto m nan dèyè a. Machin nan jan li, jan zòn nan fèt lan, li trè piti, machin nan genlè te mal kanpe. Yo pran lisans li, polisye yo pran lisans lan, yo pa ba l fich kontravansyon, epi e gen kèk echanj, epi bon, yo, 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 yo tabase l, selon yon pòs de Michel Joseph ke n kapab fè konfyans. Manke dega a un agent dans l'exercice de ses fonctions avec uniforme, ou ka arete sitwayen an. Trè byen. Mesye, pa ou pa gen dwa ba l kou. Non, alò gen echanj, pa gen. Echanj ou non, ou pa gen dwa ba l kou. Gen. E se fini. Antouka, bon, mèsi anpil, donk, a Michel Joseph, donk, pou lenfòmasyon. Ok, Isaac, e dosye kowonaviris, ou menm ki sanse yonn nan reprezantan peyizan nan peyi a, ki gon gwo òganizasyon de peyizan, kijan anfèt peyizan yo abòde kesyon sa? Èske mesaj kowonaviris la rive sou yo? Bon.